Gen Bondye. Gen Bondye pou mwen. Gen Bondye pou mwen. Bondye beni w legliz. E ou wè lè sè ap temwaye, li di w ke moun andan legliz, m wè gen anpil moun ki etone. Lapè Bondye avè w wi. Ou pa bezwen etone. Ou pa bezwen etone, sa k fè w pa bezwen etone? Se sèl Bondye ki konn kè nou chak ki la. Ou pa konn kè m, m pa konn kè w. E w sonje temwayaj m t ap ba w, yon jèn, yon predikatè legliz, nou te bezwen manje, nou fè twòp espedisyon dèyè l, nou pa ka jwenn li, se ak moun legliz nou vin fè zanmi, m pa di kretyen. Paske m konnen kretyen legliz gon seri de sòs yo pap ladann. Gen moun legliz gen kretyen legliz. Ou pa bezwen etone pou sa non legliz. Ou wè sa ak yo nou oblije ay fè zanmi. Ala si w di m ou se kretyen, ou pral nan zanmi a bòkò, ou pral nan zanmi a manbo, ou pral nan zanmi avèk on seri de moun. Ou pa bezwen etone si w tande yo di w sè legliz. Ou jwenn moun legliz menm ap mache laka bòkò. Se mwen k te manbo, se mwen k ta pou di w. Men konnen w ap sèvi Bondye pou sa l ye, men w p ap sèvi Bondye pou pèsòn moun. Pase o dènye jou, jijman tout moun pa menm. Tout moun gen jijman pa w. Kèlkeseswa w andan legliz, kèlkeseswa sa w ap fè k pa sa la, pa gen okenn moun ki konnen, men Jezi konnen. E w ap peye konsekans nan chè. Paske m sonje gen yonn m di w ki te pèdi 100 dola sèlman. Lè l ale, l al fè leson lakay la. Petèt ou ka konn tande sa sou kasèt, e pa kasèt ki deyò kounye a non, nan ansyen kasèt yo, paske m poko bay temwayaj sa a isit. Nous sommes E lè li la rive, nou pase radio leson de pou li. Li pèdi l'évangélisation. 100 dola sèlman. Kounye a, lè m pase leson, m di, m wè w vin la pou 100 dola w pèdi. Li di, wi manbo, se pou sa m vini vre. M di, enben, kisa w deside pou w fè avèk vòlè a kounye a? E lè l ap vini ankò, paske dyab la te ban nou yon regleman, si se yon moun legliz k ap vin lakay la, ou p ap antre pa fas. Se pa do w ap antre, epi pou nou flote drapo sou tèt ou. Paske se legliz ou konn ale, ou konn ap rele viv Jezi aba Satan. Kiyès ki Satan? Se nou. Kounye a w vin nan Satan, fò nou flote drapo Satan sou tèt ou kounye a. Ou te konn di Satan anba pye w, kounye a nou menm nou fè w wè nou flote l sou tèt ou kounye a. Èske w ka di anba pye w ankò kounye a? Ala wè ou k pèdi pye w k ap mache ka bòkò, èske w wè kòman Satan ap fè w peye bouch ou? Kounye a lè nou fin flote drapo pou li, nou fè l antre pa do kounye a, pou nou ka flote drapo jiskaske l antre. Epi kounye a, lè l fin antre, m di ke m wè se kòb la li pèdi. M di kisa l ap fè avèk vòlè a? Li di mwen bon m ap pèdi lontan, se travay l ap travay avè mwen. E moun nan k ap travay la se yon moun legliz ankò. E sa k fè w lè w se kretyen, bat pou siksè nan tout sa w ap fè. Ou konn sa k fè lòt sè a pral mouri? Paske li te visye, paske li t ap foure men l nan afè lòt sè a vre. Epi kounye a m di bon pa gen pwoblèm, kisa w ap fè? Kijan w ap tiye l? Èske se vann w ap vann li? Oubyen M pa konnen kisa w èske w ap tiye l konsa pou kite vyann nan pouri? Li di li pèdi twòp bagay, li p ap ka kite vyann nan pèdi. Fòk se vann pou li vann, kounye a pou li ka tire lajan yo. Men, lè m gade l byen, pou m ap gade w, pou kretyen w ap preche levanjil. E, sitou, m di w konsa ke m pran anpil echèk nan men moun ki legliz, swa lè m ay dè tiye yo, si yo bon levanjil, m pa ka touye yo. Kounye a m vin jwenn yon ti grenn kounye a. M santi m delivre. Kounye a m di m nan kè m wi m ap di sa m pa di l anyen non. M di m ap tiye l. Ni m p ap vann li, m p ap kite l fè lajan. Lè m fini se pou m fè l vole lougawou, menm jan mwen m ap vole lougawou a. Paske moun legliz yo konn ap preche, y ap di kite lougawou, kite chanpwèl, dòmi nan kabann dou. Se pou m fè l pa ka dòmi nan kabann. Paske se pa mwen k voye lèt ba li, se pa mwen k mennen l la. Se pye l ki mennen l, tout sa l pran se pa l kounye a. Gras Bondye avè w wi. Ou menm ki pa gen lafwa lè w wè w gon ti pwoblèm pou w kouri pral ka bòkò. Paske gen moun yo isit yo Pòtoprens, kan yo gon pwoblèm, paran yo gen andeyò yo voye lajan ba li pou w al pase leson. Depi w ale se ou k ale paske se lajan w ki fè travay la. Epi kounye a, m di bon si w ap tiye l men kisa m ap bezwen kòm materyo? Li di m li pa t mache anfòm. M di, bon, ale voye vini pote materyo yo pou nou fè dènye randevou kòman l ap mouri. L ale li pote materyo yo. M di, bon, èske w gen lajan pou chante antèman an? Pase si se avè w l ap travay, li mouri, w oblije tere l. Li di, m pa gen kòb pou m fè antèman vòlè. M di, enben, kisa w ap fè? Èske w ap voye l nan peyi? Li di, wi. M ap di l mèt ale, m pa gen mwayen pou m peye ankò, m ap peye l mwa epi m ap fè l ale. Kounye a, li fè l ale. Kounye a, nou vini, nou travay. Lè nou vin travay, epi kounye a, m fè espedisyon an ale, bòn nan mouri kote l ye a. Mouri, mouri, kounye a m ay leve l. Lè m voye rele l pou l vin jije, li di konsa ke li p ap ka vin jije avè l. Se yon lè pou l fè, m mèt mete l yon kote pou li, lè l prè l an mezi pou vin jije, l a vini. Kounye a m ale, mwen pran mò a m kite la. Lè lè rive pou l vin jije, kounye a l vini. Men m te gen lòt pitit frè l ki te vin nan ki te gen moun yo te vin jije avèk yo, men li menm m te fè l tounen yon bèf, sè a k t ap travay la. Kounye a m mare bèf la yon kote, kounye a li menm li pa ka parèt anba tonèl la paske twòp je moun konn wè l ap vin preche levanjil, l ap vin fè l ap vin fè evanjelizasyon, preche moun pou yo aksepte Jezi. Kounye a, si moun sa yo, e moun ki vin lakay mwen, se moun ki pa konvèti k vini. Si yo vin wè l kounye a, bagay la pral grav pou li. Li oblije, li pa ka kite je yo wè li. Kounye a, bèf li a, m mare bèf la nan yon poto. Epi m pa sonje lè m te vin la si m te di w sa, gen yon seri de jèn gason ki te bezwen viza, ki te bezwen travay. Nous sommes Epi kounye la a, radio m de rele yo, m di si w bezwen l'évangélisation. viza, kèlkeswa sa w gen bezwen an, vin met ajenou nan pye bèf la, di bèf la tout sa w gen bezwen, epi bèf la ap ka ba ou l. Epi m ba chak yon gode blan, yon balen. Bèf la menm kote li mare nan poto a, l ap kriye, paske li konnen li pral mouri. Epi pandan li kouche, bèf la kanpe, bèf la ap kriye. Premye a parèt a gode, li balèn li. Li di, Manman m bèf, ou wè mizè m ap pase, manman m bèf. Tanpri manman m bèf, fè m kado yon viza pou m vwayaje. Tout sa l ap di, bèf la ap kriye wi. Bèf la tèlman wè li an danje. Si bèf la te gen viza, bèf la se tèt li t ap bay viza pou li t ale. Pou m montre w, lè w pa gen Jezi nan lavi w, w ap mache lakay bòkò. Pou ou panse se yon bagay serye bòkò ap fè w fè. Epoutan grimas l ap fè w fè, poukisa? Se ou k pa konn valè w, se ou k pèdi respè w, ki pa konn dwa w, se ou k ale. Tout sa y di w fò w dakò. E gen ladan yo tou, pou m ka fè moun griyen dan sou yo, sa se lè yo nwi m twòp. Gen yon pil nan yo k te konn ap vin nwi m, yo vin chèche chans. Lè yo mache chèche chans, yo chèche chans, gen ladan yo lè m benyen yo, m ba yo ben chans lan, yo di m se ti 1000 dola moun ap ba yo, sa pa kont, yo bezwen gwo chans pou moun ba yo gwo lajan. Kounye a m fè yo 10 rasanble. M di bon, beny chans k ap ba w pi gwo kòb la, manti pou m ka fè moun ri yo wi. M di beny chans k ap ba w pi plis kòb la. M di se gran jounen pou pran a midi tapan nan yon kafou, w ap sòti lakay mwen an tout toutouni, jan manman w ak papa w te fè w, pou jiskaske w rive nan kafou a. M konnen y ap di non pou yo ka kite m trankil. Yo di m anbo chemen lajan pa gen pikan, pa gen pwoblèm, menm ke moun te wè m m ap prale. Alò w wè moun nan reziye l. Tout sa dyab di l pou l fè, pou l fè l, pou l ka jwenn lajan. E mwen menm avè w, kisa k pou anpeche w la pou w pa jwenn syèl? Tout sa w jwenn pou fè pou Bondye, fè l pou w ale nan syèl. Enben, kounye a pou w wè yo vre, fè yo pote kwiy bèy yo sou tèt yo. Mwen, m gentan ale m al tann yo nan kafou a. Y ap sot lakay la lendèlòt. Apwa lapwa y benyen. Kounye a, moun ki jwenn avè yo, gen moun ki konn se moun fou yo ye. Men lè yo wè kwi a sou tèt yo, gen moun ki vin konprann se bagay fetich y ap regle. Gen moun ki ri, gen moun ki pa ri. Zòn m kanpe m ap fè beny nan, moun k ap pase, yo ta vle kanpe pou y asiste, men depi yo wè m, jan m andyable a, yo p ap kanpe. E m di w, midi tapan, pou m montre w kòman Satan Ledyab pran w, fè w fè yon bann grimas pou granmesi. Enben, bèf sa k te mare mesye yo t ap mande viza, lòt la vini, l ap mande bèf la travay. Li di, Bèf, ou wè jan y ap imilye m, y ap fè m pase mizè. Bèf, m pral depoze yon CV. Kan m depoze CV a, bèf, fè m jwenn travay la. Epi sa m genyen, m a pote pou ou, bèf. Bèf la menm ap rele moo. Lè bèf la ap rele moo an, epi yo wè dlo ap koule nan je bèf la, m di se kè bèf la k fè y mal pou mizè n ap pase yo. E poutan manti, bèf la ap kriye pou pwoblèm ni. Kounye a lè tout fin pase, men mèt bèf la, se sè a, fò y vini pou y vin jije. Kounye a lè tout moun ale, kounye a m rele y, kounye a m di se lè jijman pa w ki rive. Epi m gon lòt bout tonèl ki gon dans anba lòt bout tonèl la. Epi lòt moun yo ap danse dans. M di, èske w konn bèf sa? Li di, non manbo, m pa konn bèf la non. M di, sa se bèf moun nan ki te vòlè 100 dola. M te fè y tounen bèf paske m pa t gen kote pou m te konsève mò a. Epi y gade, y di, an manman vòlè, m pran w. Kounye a m di, bon, kisa w ap fè avè l? Li di, manbo, ban m de ponya, m ap pike e m ap bwè san pou m fè y kite vòlè. Li pa ta mouri. Men paske m di w ankò, se paske li te foure men nan kòb madanm nan vre. Kounye a, lè m tande li di bay de ponya l ap bwè san. Se sa menm m ap chèche. Paske w konn ap rele viv Jezi anba Satan. Sa w vin chèche lakay mwen an? Kounye a m ale m pike. M ale m di fò w bwè san avan w deplase. M ale m sikre san m ba li. Kounye a lè i bwè san, i di manbo ban m on kou kleren, m santi san an pa fè m byen. M di pa gen afè bwè kleren e ou p ap vomi. Si w vomi san an kounye a san gaspiye, san pa w pral ranplase san w ba w jete a kounye a. Kounye a i oblije i rete l ap kenbe lestoma l. Epi i te gen yon ti pitit yo te bay ret avè l, sa k fè w wè Bondye te mèt ba w menm 10 pitit. Paske e pa tout moun non k ka fè pitit. Gen anpil moun ki pa ka fè pitit wi. Ou wè gen moun lè Bondye ba yo yon pitit, swa yo jete l nan move kondisyon, swa yo fè yon pakèt bagay. Moun nan bay timoun nan pou ret avè l, paske i pa t ka fè pitit. Kounye a, lè ti pitit la kanpe, ti pitit la ap gade, ti pitit la tande konvèsasyon k fèt la. Ti pitit la konprann. Kounye a, i di manbo ba ti pitit la bwè tou, pou i ka bay pale. Ti pitit la di mwen non matant, m p ap bwè non matant. I di manbo bay, si ou pa ba li, li pa bwè, i pral pale. Si i pa vle bwè, ou mèt tou tiye i paske m ap avili. Lè ti pitit la tande sa, ti pitit la kòmanse kriye. E sa w wè m ap di w la, e pa blag m ap ba ou non. Paske Bondye twò gran, Bondye pa bezwen pèsonn moun bay manti pou li. Depi on moun ou leve je w gade syèl la, w gade tè a, tout moun deja wè sa Bondye ka fè deja. Kounye a ti pit la ap kriye, lè i tande i di pou yo pike i. Kounye a kè m fè m mal, m di bon, m di nou p ap tiye i kounye a, n ap kite l ale. Sa se mwen menm avèk kè pa m wi. Lè m gade m wè de ran dlo nan je ti pitit la wi. E ou wè, lougawou an kachèt pi rèd pase lougawou ou konnen an wi. Se yon bagay ki rèd wi. Si moun andeyò w deja konn sa l ye, w ap pran men w avè l. Men sa pi di lè w wè moun nan se yon bib ki nan men l. E poutan, se pa levanjil li ye vre, se afè l ap regle, li pran bib la pou sèvi yon dra, sa pi rèd toujou. A wè mwen gen moun lè map temwaye gen moun kap kritike m oh li pa konvèti vre li pa sesi li pa sela sa w wè kap kritike m yo gen de lè e yo k lougawou andan legliz lougawou pentire a wi mwen menm Bondye pran m kanpe Bondye fè m gras m temwaye m di men kisa m te ye mwen menm Bondye deja fè m gras Bondye deja sove m deja men ou menm ki ladan nan kachèt m ta swete w pran lòt chemen pase Bondye pa nan ipokrizi a pèsòn moun. E ou wè dyab, wap pran dyab ou konnen se zanmi sekrè w ye. Ou ladan ou pran pòz ou levanjil. Pase m t ale Grande Dune, lè m rive m tap temwaye, gen yonn ki vin devan m lap kriye nan pye m, Marie Michelle, ede m priye yo di e lougawou m ye. M di ha, wap di m ede w priye, si w lougawou vre wap mouri. Pase si w lougawou vre yap di w lougawou wap vin kriye wap mande Bondye jistis. E nan dèyè w lap tonbe wi. Enben, lè l vire l ale. Li di m li pa lougawou. E mwen depi w lougawou rive devan m, Bondye ap montre m son lougawou ou ye pou m pa pran pa avè w. Paske si Bondye te vle m ret nan lougawou, li te vle m nan zanmi a lougawou, li ta kite m ak yo, li pa ta pran m met nan levanjil. Men si Bondye retire m nan mitan yo, Bondye ban m disèneman pou m konnen yo, pou m pa nan fot ak yo, pou m pa nan oken zanmitay ak yo. Enben, lè m fin pale avè l, Nan aswè m tande wòch, m tande anmwey se yon do kay. Nan demen se m wè l ap parèt sou mwen se yon baton a yon gwo tou sou do pye l. Pandan l ay vole sou do kay moun, pase m wè emisyon m ay fè nan zòn nan, m pa konn moun nan zòn nan. Yo frennen avèk yon frenn monte. Aprè 3 jou li mouri. Rèl tout moun ap kriye pou li, li mouri. Moun pa pran non Bondye an ven. Enben, m di w mèt kite l ale, si koze a pale, aprè menm mwen menm, m deside m pou m touye l pou ou a men pa. Li di m pa gen pwoblèm. Epi kounye a, li di pa gen pwoblèm, m di bon fò w ta manje vyann. Li di pa gen pwoblèm, kounye a nou gen moun ki pou kòche bèf la pou nou. Moun nan vini kòche bèf la, mete vyann nan dife. Epi i konnen tou i pral jwenn lajan wi. Kote lega on vyann kòche devan w, kote w nan kòb ankò. Kounye a yo mete vyann nan dife, yo met pwa wouj nan dife, nou met pwa melanj nan dife paske w konn manje dyab fèt ak tout koulè pwa, epi manje gad, manje jimo fèt avèk pwa wouj la. Epi kounye a nou prepare manje yo, kounye a apre m rele m bay manje. Epi m vire anba lòt tonèl la avè l kote tout moun ap danse dans lan. M di ke si tout fwa ou ka di w te levanjil, ou konn ap preche moun, w ap rele viv Jezi anba satan, kounye a w vin nan dans e ou gen kè, tout sa m ka fè w fè l. E se ou k vin, ou vin fè, e pa mwen k voye rele w, e pa mwen k kenbe men w pou fè. M di ou ka lougawou tou. N ale nou rale on mouchwa, nou souke mouchwa a sou li 3 fwa. Menm kote a, dyab monte, i kòmanse danse. M fè tout moun ki t anba tonèl la met kò yo akote. epi bay tonèl la pou i danse, pou i layite. E ou konnen lè lwa monte nan tèt on moun, dyab monte w, dyab la poko batize nan tèt ou. Dyab la leve, i frape atè, piw. Dyab la leve, i frape atè, piw. Nou fè espre, nou fè dyab la bat li. M gon dlo nou pran, m simen dlo a sou li pou nou fè dyab la anraje sou li. Tout figi l, tout bouch li, tout kraze. Tout tèt jenou l, tout kraze. Epi kounye a, lè dyab la desann nan tèt li epi i chita kounye a, kò l ap fè l mal, i pa ka kouche, i pa ka fè anyen. M di, a, m di, gen moun k ap sispèk kote w sòti. Manti, se bat m pral bat pou m fè yon kòb avè l. Kounye a, m di, ki wòl ou nan legliz la? I di m, men kisa y ye nan legliz la. M di, bon, ou konn kisa m pral fè pou ou? Manti, wi. Lougawou m pral fè l lougawou san i pa konnen, wi. Depi w wè w kite chemen levanjil w ale deyò, ou vin avèg pi mal pase moun ki te deja avèg nan dyab la, wi. M di, bon, ou konn sa m pral fè? M di, m pral fè yon bagay pou ou. Pou moun, menm si gen yon moun la ki te wè w, menm ke y ay di pastè a sa, pou pastè a pa konnen si se vre. Li di, m bon, si w te fè sa pou mwen, menm kès legliz la m ta kase pot ba ou menm. M kontan lè m tande kès legliz, paske kote manbo m ye, lajan an m ap tann. E poutan manti lougawou m pral fè lougawou. Kounye a m ale, lè i pwale, m ba li twa zoranj si avèk yon grenn banbou. M konnen i gen kat dlo l ap janbe. M di lè w rive nan chak w ap lage zoranj si yo. Lè w rive nan lòt dlo a, w ap lage grenn banbou a. Epi lè l a prale vre, m di m ap tann li, l ale. Ale l ale kounye a, lè i rive i voye zoranj si yo, i voye grenn banbou yo. Epi kounye a, se sou zèl l ap rive lakay li kounye a. Kounye a i vin lougawou san i pa konnen. Moun kay pran pwen, kay ka bòkò ki koupe pwen lougawou, i gen pwogram. I konnen fòk se lè tout moun dòmi pou i leve pou i sòti. Men lè w ay ka bòkò, bòkò a fè w lougawou san w pa konnen, w pa gen pwogram. Ou pa konn ni lè pou sòti ni lè pou antre. Menm ke moun poko dòmi, ou sòti, yo ka wè lè w ay vole. Kounye a, se konsa ou ka gen dwa tout moun ki wè kote w sòti a. Lè yo swiv yo wè kote w antre, pase lougawou a, sonje m di w li pote twa dife fi a. Yonn nan bouch li, yonn nan dèyè l, yonn nan pati vajinal li. E twa dife sa yo, chak genyen sikonstans pa yo, chak gen sinifikasyon pa yo. Gason an pote de, yonn nan bouch li epi yonn nan dèyè li. Lè yo wè dife a, yo swiv li. E konsa y ap kòmanse pale, y ap di entèl lougawou, entèl lougawou. Ou menm ou gen dwa ap kriye, w ap di w pa lougawou. Pou ou lè w ay vole a, ou gen dwa panse se kèk rèv ou t ap fè w reve w t ap vole. E poutan manti, ou pa gen kontwòl bagay la pran w sòti w ay vole pou kont ou. Epi kounye a, lè yo wè l ap antre sòti, bagay la kòmanse ap pale, entèl lougawou. Kounye a, lè m wè i pa janm vin peye m kounye a, mwen menm m bezwen touche. Pase si m tiye yon moun pou ou, lè m fini m konsève l yon kote pou ou pou yon kantite jou, m tiye pou ou, lè w fini w vin nan dans ou manje w bwè, fò w peye. Kounye a lè m ay mande l pou l peye m, i di i p ap peye m. M di pou ki rezon w p ap peye m? I di Jezi a peye l pou mwen. M kase yon kout ri, hey! M di ki moun ou di k ap peye m? I di Jezi a peye w pou mwen paske w fè m abi. M di ki abi m fè w? O w pa t gen dwa pou te fè m lougawou. M di sa k fè m fè w lougawou? Se paske ou di se levanjil ou ye, ou konn ap preche tèl zòn, tèl zòn. Ou konnen lè w ay preche levanjil dyab pa gade je w? Bon dyab gen avè w lè w ay preche levanjil pou i pa make je w. I make je w. Epi kounye a, i di m konsa, i antouka i p ap peye paske m pa t dwe fè l sa. M di bon, si se Jezi ki te di w vin lakay mwen pou fè sa w fè a, Jezi ap peye m. Men si se pa t Jezi ki te di w pou vin lakay mwen pou w fè sa w fè a, mwen menm se ou k ap peye m, pa an afa Jezi w la w ap pale m nan. Epi kounye a, m ale m pote tout dyab plent pou li. Lè m pote dyab yo plent pou li, dyab yo di pa gen pwoblèm, se sa menm yo t ap chèche. Kounye a, n ay fè reyinyon sou do l pou nou konnen kòman l ap mouri. Kounye a, lè tout reyinyon fin fèt, Ti Bichèt se li menm ki pral tiye l. Ti Bichèt di se moun legliz li ye e li te manm de legliz, se nan sèl bagay pou nou touye l pi byen se nan lasèn. E sa k fè gon seri de moun legliz, y ap pran lasèn nan nenpòt kondisyon. Si w wè Bondye poko ba dyab chans pou dyab touye w, se paske li vle w repanti. Men lasèn pa bagay pou moun pran nan nenpòt kondisyon. Ou ka achte diven andeyò w bwè, men toutotan w wè li poko rive devan la, w ka fè sa w vle avè l. Men depi w wè lasèn nan gentan antre la, de sèvant, de sèvitè gentan lonje men sou li, se yon lòt bagay li ye kounye a. Kounye a, m di bon, m pa konn kilè yo bay lasèn nan legliz la. Sa mande kounye a pou m ale legliz kounye a. E wè depi dyab bezwen manje w, pa gon tan dyab pa pèdi pou ou non. Kounye a m di fò m al legliz pou m konnen. Kounye a n ale legliz swivi swivi. Nou pa antre devan non pou moun pa wè je nou, nou rete jis dèyè. Men pou lè anons ap fèt, pou lè ap gen lasenn pou nou ka tande. Kounye a, kan nou tande pral gen lasenn, nou gentan fè dyab la konnen. Kounye a, dyab la di, si i pa pran lasenn nan, kou a pèdi. Men depi w wè i pran lasenn jou a, i pa ka pa mouri. Paske moun konsa, pa menm 5 ou tan antre nan legliz menm pou vin chita ki dire pou ta pran lasenn. Epi reyinyon an fèt, dyab la di nou, achte yon ti mouchwa pòch nèf, epi i di nou, achte yon gwo kòk ki gen zepon long, paske se zepon an ki pral sèvi yon frenn, ki pral sèvi yon pwaya pou pike i. I di, koupe pye kòk la, pran zepon an ak ti mouchwa pòch nèf la, ale nan yon legliz katolik, pandan pè a ap bay lakominyon, nou menm parèt pran losti. Mwen, m te mache nan legliz episkopal lè m te Ench. Epi, m ale, m fin achte kòk la, mwen pran zepon an. Lè m fin pran zepon an, m ale m achte ti mouchwa. M ale m al kominye, m pran losti a m pote. Lè nou rive jou a, m pa antre nan legliz la, paske m konn se Ti Bichèt k ap pote espedisyon an. Kounye a nou kanpe deyò nan pòt la. Si w wè kòman i mete vwal sou tèt li, jan i chita i leve men i anlè, pou w wè, w ap konnen si Jezi vini, premye moun k ap sove se li menm. E sa k fè w wè mwen menm, m pa kache pale w. Si se poutèt tout bagay sa yo, e sa k fè m pa t janm chwazi konvèti. Men mwen, se pa mwen k met tèt mwen nan levanjil, se Bondye k mete m nan levanjil mwen menm. Menm si w t ap fè valè grimas ou vle nan levanjil, m p ap kite Jezi, paske m konn kisa Jezi m nan vo pou mwen. Men ou menm, ranje w. Ou wè mwen menm, Bondye ban m chans. M pase de 8 an a 16 an nan dyab, Bondye pa kite dyab manje m. Paske i gon plan pou mwen, i bezwen m, i ban m pwoteksyon. Men kounye a, èske m ka nan levanjil, mezanmi, pou m di m kenbe Jezi nan men dwat, epi m kenbe dyab nan men goch? Èske dyab p ap manje m? Enben, se la i danje pou ou menm k ap lonmen non Jezi nan bouch ou, epoutan nan kè w, ou pa gen Jezi nan kè w vre. Enben, an nou kontwole lè a. Lè kounye a nou kanpe, nou wè l ap chante, l ap fè tout sa l ap fè. Lè nou wè l ap fè tout sa l ap fè, kounye a, yo pase ti kabare k gen pen an. Tout moun pran pen. Lè m voye je m ale, m wè i pran pen. Nan kè m, m kontan, m kòmanse ap vole. M ap fè onondipen. Aprè kounye a, yo vin ap pase ven an. M ap swiv pou m wè si l ap pran. E jou a, si i pa pran, i pa t ap mouri. Epi kounye a, lè m gade, m wè i pran ven an. Kounye a, m ap kontwole li. Lè m ap kontwole i, m ap gade i byen. Kounye a, pastè a ap pale. Lè sa a, m pa t menm konnen kisa y ap di menm. Lè m gade, m wè i kage vè i tcha nan bouch li. Ti Bichèt ale avèk fon nan, Ti Bichèt tchop, epi Ti Bichèt fè ven an pase nan tounen i. Kounye a, lè i kanpe, i kage sou chè a. Tout moun wè l ap fè konsa, l ap bat kò i, i kage. Kounye a, yo di se byen, i pa byen, yo gentan pran li, yo souke i. Yo di mennen i lopital, li pa byen. Poutan, i gentan mouri lontan. Kounye a, lè i rive lopital, doktè yo di sa on mò wi, nou vin la. Yo bwote ay mete i nan mòg dirèk.